abòne avèk chanèl nou. Pou yon lòt fwa ankò, jodi a nan Kiyès ou ye Show, nou avèk yon gwo atis, mwen konnen l sou non Clermont. Èske ou ka esplike gran piblik la kiyès ou ye? Bon, avan tou, m ap di bonjou oubyen bonswa, sa va depan de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a, mwen pase nan Kiyès ou ye Show, nou pral pale. Ok, ki kote ou fèt? Bon, mwen fèt, mwen se nèg m te ka di sot nan komin Grandse, mwen se seksyon Mawozo. Ok, ban nou 2 atis fi nan nouvèl jenerasyon an ou apresye anpil. Bon, atis fi mwen apresye nan jenerasyon nan, nan mizik la, Bernine e Rutshelle. Ki mak machin w ap woule nan moman an? Ba, machin m ap woule nan moman se yon Palio 2015. Èske nan biznis sinema a gen bagay mistik? Bon, mwen pa konnen si gen bagay mistik, men sèlman mwen menm se yon kwayan, paske gen yon pasaj ki di, Bondye se yon refij li ye. Osito kòmsi li di w li refij, li se sekou, sa vle di m pa gen kòmsi m pral kwè nan mistik, Bondye deja refij nou. Kafe ou akasan? Les deux. Ti Joe oubyen Reginald Cangé? Reginald Cangé. Ban nou 3 bagay ou pa renmen. Bon, 3 bagay mwen pa renmen. Kisa mwen pa renmen? Bon, m pa gen 3 bagay ke mwen pa renmen. Si w ta gen pou jwe yon sinema, avèk kiyès li t ap ye? Bon, pou m ta jwe yon sinema, bon, mwen t kwè Likasoun se Mondèzeo. Ou gen tatou sou kò w? Non, mwen pa gen tatou. Chwazi yonn nan atis sa yo nan Mond dè Zero pou jwe yon sèn, Wideline oubyen Miskalove. Bon, mwen pa vrèman konn Miskalove lan, bon, m di Wideline. Ok, ki konsèy w ap bay tout jèn ki sou rezo sosyo yo? Bon, tout jèn ki sou rezo sosyo yo, egzanp, si n ap gade yon bagay sou rezo sosyo, si n pa ka di byen oubyen n pa ka kòmante mal, si n pa ka di byen, pa di mal. Ki peyi ou ta renmen vizite nan mond la? Bon, m pa konnen, m tande tout moun ap di Etazini, Etazini, m ta renmen al wè. Si w ta gen yon mesaj pou voye bay opozisyon an, kisa li t ap ye? Bon, m t ap di nou pa anpil, ann regwoupe nou, paske m pa wè kòmsi yon kesyon de opozisyon, kesyon de bagay, m wè kòmsi lè moun nan di opozisyon, epi ti machin malere a pase, li tonbe kraze l, kòman w di se opozisyon w ap kraze ti machin malere? M panse si w bezwen kraze a kraze machin boujwa, ou pa ka al kraze ti machin malere a, w ap di opozisyon, opozisyon. Vo mye nou regwoupe nou. Si w t ap konte fi, ou t ap depase 10? Bon, m pa konnen non, m te ka menm depase 100 wi. Brezilyèn ou ayisyèn? Ayisyèn for life. Ou fè bagay ak 2 fi deja? Bon, m poko fè threesome. Kiyès ki te fonde Star des Jeunes? Bon, Star des Jeunes, se yon, m te ka di sa, se mwen menm, yon patnè k rele, se pa patnè non, se mwen a Jòj. E nou de k fonde Star des Jeunes paske mwen ki te gen ide a. Epi lè m al kote l, mwen di, Maestro nou gen yon pwojè, paske nou te nan yon gwoup, nou premyè fwa nou te nan yon gwoup, mwen pa raple non an, epi m di, e m vin a yon non, men m pa chonje non an non, epi m di sa w panse Maestro Bob, kisa, ah, misye di konsa, an nou rele Star des Jeunes epi nou fè Star des Jeunes. Ou ekri yon feyton deja pou Star des Jeunes? Bon, m p ap bay manti si m di w m ekri, men nou bay anpil ide. Ki relijyon ou? Relijyon, mwen se yon kwayan. M pa gen relijyon pou m di m se sa, mwen se yon kwayan sèlman, m kwè m se yon kwayan. Aprè sinema, kisa ou fè? Bon, aprè sinema, mwen fè biznis. Paske mwen se yon, bon, m pa ka di mwen se yon biznisman non, bon, mwen nan wout lan. Ok, ban nou yonn nan mizik Gregory fè ou pi renmen. Youn nan mizik Gregory fè, se 10 peyi. Olivier Martelly oubyen Don Kato? Ah, les deux, paske yo se Ayisyen. Ou marye deja? Tou jis marye. Ki pwoblèm zanmi w genyen avèk ou? Pwoblèm zanmi. Bon, souvan yo ka di m rasis sèlman, e sa sèlman yo ka di ankò. Ou fè masisi deja? Non. Chwazi yonn nan bagay sa yo. Legliz, ay kay bòkò, tiye tèt ou. Ban m legliz for life, paske legliz, depi w ale ou nan po. Si w ta gen yon konsèy ou t ap voye pou Mond Dèzero, kisa l t ap ye? Bon, konsèy m t ap bay Mond Dèzero, m t ap di, m swete yo bon travay, bèl bagay tou. Sèlman m t ap di pou yo kenbe bagay lan time, vin ak bèl pwojè pou n ka fè siksè, pou n ka byen pase menm jan a moun Chili k ap byen pase. Sèlman pa annik kouri fè bagay yo, bagay yo bon vrèman. Men nou sipoze kenbe travay lan time epi pou n ka fè ekla. Èske ou prè pou kolabore avèk staff Mond Dèzero a? Bon, m pa ka di m prè non paske mwen pa vrèman gen tan, men m panse soon bagay yo ka fèt. Ou fimen bòz deja? M poko fimen bòz, men m wè kote y ap fimen l. Ki pi gwo rimè ou tande sou do w? Bon, rimè mwen, bon. Bon, pa vrèman non. Ki dènye ane ou bat yon fi e poukisa? Dènye ane, dènye ane. Mwen pa konn bat fi. Ki matyè ou te pi renmen lekòl? Bon, m te renmen syans sosyal anpil wi. Chwazi yonn nan 2 aktris sa yo pou marye, Jousline ou Samantha? Ah, sorry m pap kapab paske mwen marye deja. Ok, bay adrès kote Clermont rete. Bon, Clermont rete nan Rua Brusque, nimewo 99 8. Pale nou enpe de esperyans ou fè nan sinema deja. Bon, sinema, bon, mwen fè yon bèl, bon, esperyans lan fèk kòmanse, ou konprann? Paske depi ou poko ap fè kòb, kòmsi ou poko ka vrèman fè esperyans, sa vle di, e kòmanse ou kòmanse, men travay la fèk kòmanse. Ki mak machin ou pi renmen? Bon, mak machin mwen, m ta renmen gen yon BMW. Bay yon konsèy ansanm avèk kameramann k ap filme show a. Bon, kameramann k ap filme a, bon, m pa konn misye byen, men mwen misye ap fè yon bon travay, m p ap ba w manti bò isi an, pou mwen misye number one nan sa l ap fè a. Ok, ki pwojè ou genyen pou ane 2021 an? Bon, fen dane an, bon, mwen gen yon site, mwen vle kreye site lan, men depi nan 2020 an, m te di fò m kreye l, se ki se Clermont Business, men ou konn kòman mwayen yo ye, paske kòb yo te mande m pou m te kreye site lan, e mwen pa t gen kòb lan disponib, mwen te kwè nan ane sa kantmenm m ap fè l, se yon site mwen pral fè, epi pou m vann bagay online, n ap ka sipòte m. Èske w ale kay bòkò deja? M poko fè bagay sa. E m pa ta renmen fè l tou. Ou prè pou mete pye w nan dlo pou rive nan sinema? M prè paske sinema m renmen l anpil pasyon m wi. Ki dènye fwa ou rive sou yon fi ou di w renmen l? Bon m pa chonje non men m toujou nan m toujou nan m toujou DM yo nan Instagram. Menm lè souvan yo pa reponn men gen ki reponn wi men. Èske ou gen entansyon pou antre nan politik, pati opozisyon oubyen pati pouvwa? M pa nan politik bay depi w met kò nan politik menm lè w gen lajan w al pèdi diyite w sa moun al di w sa w pa ye w ap di w nenpòt sa m pa nan politik e m pa gen fanmi nan politik tou. Clermont gen pitit? Bon, m pase sou kesyon sa a. A ki laj ou konte fè premye pitit ou? Bon, m pa konnen. M ap panse toujou paske nou jèn. Ok, se la nou mete yon tèm nan emisyon an e m ap salye kameramann nan ki se Rada k ap fè yon gwo travay e a nenpòt lè m ekri l, li toujou prè pou l vin patisipe ansanm avèk nou nan show a e se gwo felisitasyon e li avèk nou. E bay yon konsèy ansanm avèk Mond dè Zero e kameramann nan ki toujou la pou pran tout ti jèn nan show a. Bon Rada kameramann nan mwen swete w bon travay mwen pa konn si isi a gen yon dezyèm number one men bò isi an la e ou k number one Ay lè m ap gade bagay yo, gen imaj, gen koulè. M swete w bon travay moun Denzero, bon travay, kenbe travay la time. Bagay yo pa osi fasil men kenbe travay la. Pa bliye al abòne avèk chanèl nou.